Bonjou Facebook. Nou konnen gen de bouzen tèlman epav. M pa konn ki bouzen Steven ap konyen Boston la, ou konprann. Ou konnen malpwòpte an li vin nan Messenger m kareman menm. Ou janm wè yon bagay konsa. Fanm ayisyèn pa respekte mari moun non. Moun nan ap konyen a mari w on egzanp. Epi l vin manke w degas malgre w pa konn moun nan wi. Anyways, m ap trase yon egzanp mwen di nou, ane 2021, m pa la pou lapè. Ane 2021, m pa la pou lapè menm, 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 menm. M pa li. Gen de pèsonn k ap monte zozo Steven pou nou rete la. Anmède m. Anmède m. Lè sa m pral nan mari moun. E pou lè m pran monte zozo mari m pou nou, pou pèsonn pa di m mechan. Gade pèsonn p ap monte zozo l pou nou. Rete la. Anmède m. Ou pi rale nou dwa al konyen Steven, Steven pa bande pou nou. Gen lè nou k fè Steven pa gen bann pou nou, gade yon kaka. Chak mwa, chak semèn, gon nouvo malpwòpte k ap vin anmède m nan Messenger m oubyen sou telefòn mwen. E pa fòt mwen si Steven pa bande pou nou, e pa fòt mwen. M di nou sa deja. Zozo sa e mwen k gen, m gen remote control bwa. E mwen k kòmande bwa sa, m di nou sa deja. Tèt zozo sa e mwen k kòmande l. Pa gen moun ki kòmande l, se mwen k kòmande tèt zozo Steven, mwen di nou sa deja. M pa wè poukisa n ap pede ekri m sou fo paj oubyen sou text me, n ap achte nimewo pou nou rele m. Chèche zozo pa nou. M bagay ki dous wi. Pou nan lanmou long distans, se sèl ou k fè bwa a bande. Bèl bagay. Te nan pran ti dòmi wi, Kalanda sot kote l soti. Sisita, ça va? Te nan bon ti dòmi, timoun. Konn wè ti dòmi 5 è di maten. Ou wè dòmi 5 è di maten? Pa gen dòmi dous konsa. Se ti dòmi 5 è di maten. Pa ko konnen nan inèdtan w ap leve. Nan inèdtan w ap leve, se fò m al fè bwat a lunch bay sa yo. Pou timoun yo al lekòl. Malgre m gen 4 timoun k al lekòl, se yon sèl ki ale jodi a. Imajine w, m leve kanmenm, m al fè bwat, pou m leve m al fè bwat a lunch. Epi telefòn mwen an, m pa t mete l sou silans. Paske yè swa m fin pale a Steven, mwen tou dòmi sou Steven. Donk, m ap pale avè l epi m tou, epi m tou lage telefòn nan atè a, m dòmi. Epi malpwòpte sot kote l sòti vin ekri m. Men nou komik anpil wi. Rete la si m p ap monte zozo Steven pou nou rete la. N ap sezi wè sa. Rete la. Men mwen di nou sa deja. Mwen la wi mon amour. M toujou leve bonè wi Carlo, nou konnen m gen timoun ki pral lekòl. Keisha ça va? Do, mwen di nou sa deja, tèt zozo sa e mwen ki gen kontwòl li. E mwen ki gen kontwòl li, pa gen moun ki gen kontwòl li, se mwen, epi m siyen dèyè. Se mwen. E si w ta pa malè w ta pran on ne, ou p ap pran de. Tout sa m ka garanti w, e pa fòt mwen lè Steven fin konyen nou. Si e fòt mwen, lè Steven fin vomi nan bounda nou, epi aprè sa l mache bounda l, dèyè nou pa gen bon koko. N ap rele m granmoun, pandanse nou pa gen bon koko. Nou menm ki jèn, nou pa gen bon koko, koko nou ap fè, koko nou ap fè kim, koko nou ap fè la, e bave. Nou pa gen bon koko. Se pa fòt mwen si koko nou pa gen lalwèt. Si koko pa gen lalwèt, lè Steven al konyen w, epi Steven se nan yon ravin li tonbe. Sa se pwoblèm pa w. Fò w wè fanm nan gen bon koko. Yon fanm pa ka granmoun pou yon ti jèn se nan bounda l li kole. Naomi chérie, dat m pa wè w. Hein? Yon fanm pa ka, n ap rele m granmoun epi Steven e nan koko m li kole. Ou konn konbyen tan m gen ak Steven? E kounye a nou bezwen Steven? Lè l te fèt parèt la nou pa t bezwen l. Lè l te djès kòm nan nou pa t bezwen l. E kounye a m fin avè l lan, e lè sa nou bezwen l, pou m fin, e bon pou mwen. Nou ka pran yon ke, pase gason li ye fò l konyen nou, fò l krache nan bounda nou. Men nou p ap janm ka pran l. Anyways, ke a e si m vle wi. Presyon zozo mwen k pwograme l. Ki kalòt la sa k ap voye ban mwen fè ji sa? Kesha, mwen santi sa k ap voye fon tonton fache a. Zozo sa e mwen ki gen kontwòl li, mwen di nou sa deja. M gen kontwòl li a remote control. Jis kote m ye, mwen ki kontwole tèt zozo. Sa pa gen moun ki kontwole l. Se mwen ki kontwole l. Mwen. Apre mwen pa gen ankò. Epi m siyen dèyè sa m di a. Pitit m ap dòmi Bendji, on kalanbè sot kote l sòti. June, m ap rele w talè cheri. Ou vle, ki kote ou vle m rele w June? Bon wongan, ki kote ou vle m rele w? Ou vle m rele w sou live lan oubyen ou vle m rele w apa bebe? Pale avè m. Pale a manmi w. Stanou. Stanou Eugène. E dwèt ou k grate w oubyen se pou tout bon vre ti tonton fache an? Pale avè m. Pase m pa ta kwè gwo bonè sa a 8 è di maten. Kote w wè m ap pale avè w la, koko m gentan lave, dyòl mwen gentan bwose. Pase premye sa m fè mwen menm se nan twalèt m ale. Premye kote m ale se nan twalèt m ale. Avan m fè manje pou pitit mwen ki pral lekòl. M pa ta kwè granm maten sa la, 8 è di maten, Stanou Eugène, pou ta pa ta gen, m pa menm kwè w ko lave ko, m pa menm kwè w ko retire larim nan koko w menm. Paske w fè tout nwit lan koko w ap bay larim, m pa menm kwè w ko chanje kilòt ki sot nan bounda w menm. Pou m ta wè ke granm maten sa la, pou vin fout mwen ti tonton fache sa nan koko manman w. M swete dwèt ou k te grate w. Etank nou soumoun, epav. No, m bezwen. Kesha, m poko refè yo non. No, m poko refè yo non. M gen m al refè yo la wi. Kreyon m pase sou yo wi. Kreyon wi. M poko refè yo. Ya Benji, m ap dòmi konsa. Epi kounya menm, m tande tchoup, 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 messenger k ap monte. Ban m voye mesaj yo ba ou Benji. Men m sispèk ki moun wi. M gentan konnen ki moun wi. Kot WhatsApp mwen ye la? Men mwen di nou sa deja, zozo sa e mwen ki kòmande l. Se pa fòt mwen si l al konyen nou epi l pa bande pou nou. Mwen di nou sa deja. Si Steven pa konyen pou nou, pa bande pou nou. E pa mwen ki lakòz. Lè w gen yon tèt zozo sa w kòmande w a konprann. E pa mwen ki lakòz si Steven pa bande pou nou. E fòt mwen si Steven pa bande pou nou. Gade yon kaka. E pa fòt mwen si Steven pa bande pou nou. Lè l ap konyen nou, li pa jwenn bann. Si koko pa gen lalwèt. Bon, nou se enpe salòp. Nou pa konn lave, nou pa konn kòman pou nou lave bounda nou. Nou pa konn kòman pou nou lave bounda nou epi nou bezwen pran mari moun. Nou t ap ri m anpil. Nou t ap ri m anpil. Men mwen di nou sa deja. Se sèl zozo m gen kontwòl li. A remote control jis kote l ye Boston. Lè m vle l bande, m li bande. Lè m vle pou l dòmi, l dòmi. Pwen ba m siyen dèyè l. E pa gon moun ki ka demanti sa m di an la. Se pa mwen ki fè nou lè Steven, lè nou wè Steven, nou panse nou pral monte a resif epi nou wè l pa bande pou nou. Se pa mwen, se pa mwen ki fè sa. Se pa mwen ki fè sa. Rele m. Lè nou bezwen konyen a Steven, Rachel chérie, lè nou bezwen konyen a Steven, se rele m. Di Midlène, mwen anvi bay, kòm fwontyè fèmen, m konnen e mastibe Steven ap mastibe l avè w nan telefòn. Sa w panse si m ta bay Steven yon konyen? Ou mèt rele m. Ou pa bezwen ap ekri nan inbox mwen w ap joure m non. Pito w rele m, ou mande m pasaj. Ou wè si w rele m ou mande m pasaj, m ap mete w sou liy nan a Steven epi m ap di Steven al konyen w, w ap wè l ap bande. Paske zozon e mwen ki kòmande l. E mwen ki kòmande bwa sa. Ok? Sa di ke si w bezwen konyen a Steven, rele m. Di Amidou, m se fanatik ou anpil wi. M ta renmen bay Steven yon lage pou ou nan plas lan. Ant fanatik, ou ka rann mwen sèvis non konyen Steven. M pa gen pwoblèm. Men fò w mande m. Paske modpas lan e mwen ki genyen l pou l bande. Mèsi Fritzka. Ok? Annik rele m mande m. On malpwòpte wi sou on fo paj. On malpwòpte sou on fo paj. E NJ Marie Charles. NJ Marie Charles. Nou kalanbè an pa konn a kilè w dòmi. M al dòmi byen ta. E Steven al travay, te gen nèj nan Boston, mwen fè wout la avè l epi aprè sa m al dòmi. Byen ta m al dòmi. Imajine w. Telefòn mwen malpwòpte m pa konn se kote l sòti, li leve m a 5 è di maten menm. E sa enève m anpil, paske ti dòmi mwen mò. E sèl koupe sèlman. Lè m ap dòmi a nonm mwen ki ka leve m. Sèlman nan koupe. Si m ap koupe a nèg, nèg m ap dòmi. Ok. Oh, Stano, pou sa w voye ti tonton fache an? M sot joure w wi. Pou sa w te voye ti tonton fache an, Stano? Ou konnen m pa renmen ti tonton fache. Ba w ap fè m joure w. Men ou ka tèks mwen. Pa voye ti tonton fache. Pito kòmante pito. Pito voye ti tonton fache an nan kòmantè. Depi w voye l nan bagay lan sa enève m. Pa voye ti tonton fache, Fanou, paske w ap fè m joure w. E lè konsa m panse se epav. WhatsApp mwen nan nimewo sa. Non, e vre wi, Gérald. Mwen m konnen zozo sa e mwen k kòmande l. Mwen di nou sa deja. Se mwen k kòmande bwa sa. E wè m kanpe piblikman m di nou. Nou wè l nan lari an, nou vle pou l ba nou yon konyen, rele m. Rele m. Nou bezwen konyen a Steven, rele m. M ap ba nou modpas lan. Se mwen k pou ba nou modpas lan pou bwa bande pou nou. Men m di nou sa deja. M ap ba nou modpas lan. Men fò rele m. Fò rele m pou di Midlène, m anvi rann ou yon sèvis. Ou ka rann mwen sèvis w al koupe m nèg mwen. M pa la. E nan bat pla ponyèt li ye sèlman. Ebyen ok, sorry tou. Ok? Ou ka rann mwen sèvis lan, men w ap mande m. W ap mande m, w ap di Midlène sa w panse. Kòm ou pa ka vini Kanada, e Boston, Steven pa ka vini Kanada. Tann mwen ap ekri moun. Ok. Kòm ou pa ka vin Kanada, e w ap di w sa ke Midou, kòm ou pa ka vini Boston, Steven pa ka vin Kanada, sa w panse si m bay? Joanne Saint-Phar. Sa w genyen, hein, Joanne Saint-Phar? Dwèt ou grate w? Joanne Saint-Phar. Sa w genyen? Èske dwèt ou grate w? Ou konprann sa m vle di nou an, timoun? Se fasil. On Joanne Saint-Phar, wi, k ap voye tonton fache. On Joanne Saint-Phar. Men ou konnen si dwèt li grate l. Se fasil. Nou gen dwa jis di, ah, Midou, kòm se fanatik mwen ou ye, m fanatik ou anpil. M konnen Steven ap soufri. Sa w panse si m ta bay Steven? Sa w panse si m ta bay Steven on konyen pou ou? Yeah, m ap di w pa gen pwoblèm. Men ki size kapòt pou achte, men ki kapòt li renmen. Ou konprann? Epi m ap rele Steven, m ap bouke randevou an pou ou. M pa gen pwoblèm a sa. Bouzen ke poze m viv ki bezwen konyen Steven, Steven pa bande pou yo. Ou konprann sa m vle di w lan Katelaya? Mwen m pa may. W ap rele m, w ap di m ou bezwen konyen a Steven, sa m ap fè, m ap bouke randevou an pou ou. M se yon moun ki cool. Men afè pou w ap vin re inbox mwen nan bagay oubyen w ap achte text me, w ap achte text me pou bay. Joanne Saint-Fort, ou bezwen konyen a Steven, fè m konnen non. Mwen wè figi Joanne Saint-Fort, figi, men zo figi Joanne. Joanne kankou moun ki nan mizè, w a di pitit Jovenel Moïse. Poukisa figi w zo konsa? Joanne Saint-Fort, poukisa figi w zo konsa? Oh, gad zo kòt li. Pa gen manje kote w ap ye, ou ye an, Joanne? Ban m montre nou Joanne, timoun. Timoun, ban m al met soutyen sou mwen, m pa vle Facebook bloke ti tèt, ti tèt paj mwen. Ban m met soutyen sou mwen. Ban m met soutyen sou mwen. Facebook bloke m. M pa ka vin sou Facebook. Ban m met soutyen, timoun. Men zo figi Joanne, w a di chen ki devan pòt Jovenel Moïse. E pitit Jovenel Moïse ou ye pou figi w zo konsa madanm. Oh oh. Granm maten an la ou vin voye ti tonton fache a. montre nou, e, ale kite m wè. Men zo figi Johanne wi timoun, wa di timoun ki nan grangou wi. Gad zo figi l, epi a genlè Ayiti lap viv. Gad pil vant li. Ou pa ka al wè doktè Patrick Johanne? Ou wè gwosè vant ou? 2021 li ye wi Johanne, fanm, moun pa mache a gwo vant ankò non. 2021 li ye Johanne, moun pa mache a gwo vant ankò non, men gwosè fal fi an. Rele sou kò machè. Gad zo figi fi an. Grimèl dolostòp sa yo. Ayiti kalanbè ap viv wi granm maten sa. Kounya ki dyaspora ou sot griyen lawèt ou la ki pou met minit pou w la pou vin anmède moun sou Facebook la. Gade yon zen. Kounya la ki dyaspora ki sot fè w antre boutèy nan devan w la, ki te mete 5 dola minit pou ou la, ki fè w granm maten sa la ou gentan ap vin voye ti tonton fache anba ti tèt live mwen an la. E Johanne Senfa. Ou menm jwe marèl menm nan koko l wi. Pase granm maten sa la Ayiti w ap viv alè menm pen a kafe ou poko menm vale menm. Menm pen a kafe ou poko menm vale pou Johanne monte. Kite sa. Se ou gen bagay bèl pitit ou pou okipe. Jan w tande an wi zenyès tout tan. Anpil nan nou la nou Ayiti la menm manje nou pa jwenn pou nou manje. Menm lè nou gen kòb la nou pa ka pran lari pase bal se podop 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 l ap fè. Non m pa fè kòlè, kòlè. M pa fè kòlè. Kòlè bagay sa rive mwen ma nèg mwen chita n chita atè n ap ri. Antouka Johanne se enfòme Sophie ou poko wa di pitit Jovenel Moïse. Wa di pitit Jovenel Moïse M ta renmen konnen si se grangou ou grangou ki pwoblèm ou. Non, li fè tout nwit l ap fouye boutèy anndan li bay dyaspora. Yo mete yon 5 goud minit pou li, kounya li monte l ap vin ranse la. Peyi an lòk, e pa nan bounda m pou l vini mezanmi. Kafe w ap bwè la. E vre ti moun, gwo tèt zozo la e mwen k kòmande sa m di se sa, sa m di se sa. On bouzen, ou wè Steven nan Boston, ou bezwen konyen l, rele m. Dimidou, pa, vin byen janti. Flate m. Achte figi m. Ou bezwen konyen a mari m, achte figi m. Dimidou, m konnen sa fè prè de yon bon 4 a 6 mwa w pa wè Steven, sa w panse m gon ide, sa w panse si m ta bay Steven on plumen pou ou? M ap di w, a m pa nan kaka non, on plumen w di wi, on plumen. P ap gen 2, p ap gen 3. Depi gen 2, gen 3, m ap manje w. M ap mete w sou liy nan a Steven, n ap trase randevou an, ou pral lakay li oubyen l pral lakay ou, I don't care. Epi Steven ap ba w taye a. Se senp kòm bonjou. Lavi an pa konplike. Men afè pou w ap rantre nan inbox mwen vin joure m oubyen w ap achte text me pou w vin di m kaka, pa fè m sa. Pa fè m sa. Zozo m se zozo m li ye, li pou mwen, li pou mwen nèt. Zozo sa pou mwen toutantan ke mwen pa vle l. Ok? Pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa non. Pa fè m bagay konsa. Ou bezwen tèt zozo an, ou bezwen yon plumen, annik di, annik rele m mande m. Men si w ale pou kò w p ap jwenn anyen. Mwen mwen di w sa deja. Si w ale, ou p ap jwenn. Si w pa pase, si w pa pase, si w pa pase e, si w pa pase e, Si w pa pase bò kote mwen pou ou p ap jwenn, se pa mwen pou pase. Men m siyen sa m di an. sèvant lan mwen ta renmen wè lè m ta renmen wè la. Mwen pa bezwen lekòl. Kisa w ta renmen wè, Gerlande? Wi, yo mèt vini dwat, Saïna. Yo mèt vini dwat. Si Boston gen bouzen, epi tank yo pa respekte tèt yo. Makomè cheri, kòman w leve jodi a, bebe? Si Boston gen bouzen, yo pa respekte tèt yo menm. Yo pa derele yo p ap rele m non. Ou konn sa m te konn fè gwo zen a Steven pou bagay sa yo wi. Pa derele yo p ap rele m. M pa konn si se konyen Steven pa vle konyen yo. M pa konn si se bande Steven pa bande pou yo. I don't know. I don't know. Madan kaka mwen di yo sa mwen menm. Bouzen Boston pa respekte. Non bouzen Boston pa respekte mari moun menm. Epi ou konn sa k pi dwòl avèk bouzen Boston yo? Nèg lan te mèt la te pou kò l. Yo pa t janm wè valè nèg lan. Otomatik yo vin konnen nèg lan avè w. Oh m byen kontan Val paske yè m konnen w pa t bon menm. Otomatikman yo vin konnen nèg lan avè w, tèt yo cho se lè sa yo bezwen nèg lan. Oh w vle retire grès nan vant ou chouchou, li pa konplike non mon amour. Prepare w pou 6000 dola ameriken al wè doktè Patrick. A 6000 dola ameriken, w ap gen, w ap retire vant, w ap gen bounda, w ap gen tout sa w bezwen pou 6000 dola w lan. Ok, minimòm 6000 dola. Prepare minimòm 6000 dola. M pa konn sa w ap gen pou fè de plis, paske dèfwa nou panse nou pral fè vant sèlman, epi lè doktè an rive li wè fò l fè bounda nou, fò l fè kwis nou, fò l ka retire nan ponyèt nou. Sa vle di ke mache a minimòm 6000 dola. Minimòm 6000 dola w ap good. 6000 dola, 7000 dola w ap anfòm. Non joujou m serye wi. M serye. Mesaj a la nasyon a tout bouzen ki bezwen konyen Steven. Ou bezwen konyen a Steven, pa fache avè m. Zanmi m pito m ap fè w konyen l. Lè w zanmi m m ap plis fè w konyen l paske mwen mwen trè ouverte. Dayè Steven son jèn gason li ye, m pi gran ke Steven, m gen plis esperyans ke Steven, m konn lavi plis ke Steven. Sa vle di ke si w bezwen konyen a Steven, annik rele m, ou mèt inbox mwen la, pa enkyete w, ou mèt inbox mwen se sekrè li ye. W ap annik inbox mwen, w ap di Midou m ta renmen bay Steven yon konyen pou ou wi, paske son sèvis w ap rann mwen. Malere an pa voye byen, l ap pede bat laponyèt, li pa voye byen. Sa vle di ke li bezwen w tou pou l antre. Men m ap plen bounda yo. M pral kòmanse m ap monte ti chodyè pye nan bounda yo tou. Y ap konn jòj. Yo te panse m konn nan kaka zozo m. E lè m pa bezwen yon zozo m kite l ap drive wi. Lè m bezwen, lè m renmen zozo m mwen menm, m pa kite zozo m drive non. Se menm pri a l ye cheri. Menm pri a l ye Rebecca. Ebyen ok mon amour, m ap rele w talè. M p ap ret lontan non. M pral sòti, m ap rele w talè. Fò m al abiye m la. M fin benyen, m monte kabann nan, m di bon m fè yon ti live. Tèlman deyò m tande, m santi deyò frèt. M santi deyò frèt timoun. Ebyen ok Jeanlande. Ok, jan m di nou an se sa. Jan m di nou an se sa timoun. Sa vle di ke imajine w, si w bezwen konyen a Steven, se pa fòt mwen si Steven pa bande pou ou, gad yon kaka. Excuse me. M pa gon zozo pou piyay. M pa gon zozo pou piyay. Baby Diamond, a kiyès w ap pale? Baby Diamond, a kiyès w ap pale la, hein? Èske se avè m w ap pale? Nèg la m di tèt chaje. Non, bagay serye wi timoun. Mwen, mesaj lan, fè mesaj lan pase a tout bouzen ki ta renmen konyen Steven. Se pa konplike. Jis rele Midlène, di Midlène mwen bezwen bay Midlène. Ok a Joanne, ok chérie. M bezwen bay Steven on konyen. Se on sèvis w ap rann mwen. Se on sèvis ke w ap rann mwen. Paske m pa ka travèse, li pa ka travèse. Men kounye a men airport fèmen. Nou pa, vwayaj nou an nou oblije rekile l. Ok? Gen lòt bagay. Gade lè tout moun ap di. pwoteje zozo. M pa enkyete w, zozo sa tèlman pwoteje, sa remote control m gen kontwòl li. Se mwen ki gen kontwòl zozo. M fistre. Nou wè zozo pa pou piyay. Se pa fòt mwen non si zozo pa pou piyay. E bon pou mwen koko Natacha. Yo konn kite yo konn kite moun dous. Nou fistre, nou wè nou pa ka manje. Nou ta kole dan nou, nou pa kapab. Ayy! Nou ta kole dan nou, nou pa kapab, bann kolangyèt. Bon, nou n ap konn jòj. Nou ta prim. Nou ta prim ben. Mwen menm fanm k ap kole a Steven Boston afiche w. M ta renmen wè fanm sa pou l afiche Steven. Mwen m bezwen konn. Mwen menm pou tan m gen a Steven nan la 3 zan sa, m bezwen konnen ki fanm k ap kole a Steven m pa ka jwenn li. Afiche w. Epi m montre w ki bwa m chofe. M montre w m fè w koko. Ou mache a chen w ap konyen. Men m ba nou defi afiche nou. Men m siyen dèyè l. Moun k ap konyen a Steven nan, yon moun ou panse ke w ap konyen a Steven, afiche w. Epi m montre w m fè w e chen k ap pase sou w. M ap montre w kote malfektè pa m nan rive. M ap montre nou kote malfektè m nan ka rive. Ou wè n ap di m malfektè, m ap montre nou kote malfektè m nan ka rive. Mwen m bay defi, si venn kon yon fanm pou fanm nan ta vin afiche l. Gon zen k ap fèt anba la, ti tèt live la talè. Bay Doktè Patrick k ap rele. Pa zen pa m, e zen, e zen Doktè Patrick. Afiche n. Montre nou, montre nou kòman malfektè. E wè nou ta pran nou pase nan CNN. Ou pa nan fè moun makomè. Shell. On epav wi ki leve m a 5 è di maten pitit. A 5 è di maten kote ti dòmi an dous. E la, e lè w reve w ap plimen, se lè w reve w milyonè. Pa gen ti rèv, pa gen kote w fè bèl ti rèv konsa, dòmi 5 è di maten. Dòmi 5 è di maten, se lè sa w ap manje yon bon kwis poul, se lè sa w ap plimen, se lè sa w ap vwayaje. E pi bon moman pou fè ti rèv ou. Pou w bliye tout ti pwoblèm, dòmi 5 è di maten. Ou pa dòmi dous konsa. Pi malpwòpte sot kote l sòti sou yon fo paj, li fout vin tèks mwen. Konkou yon moun li genlè t al konyen a Steven, Steven pa bande pou li, epi boum, e nan bounda m li vini. Men m voye foto ba li, m di wè, zozo sa e mwen k kòmande l. M voye bwa Steven tou rèd ba li. M di men, men, men zozo. E mwen k kòmande zozo sa. Fanm Boston gen sida. Klete zozo, klete zozo. Pa enkyete w, li byen klete fanm vanyan. Poze w. Li byen klete. Ki kote pou yo vini Saïna? Ki kote? Si yo renmen tou pare Dilia, si yo renmen tou pare, e pa menm, e pa, e pa menm, e pa menm bezwen al jis Boston non. Oh oh, bon m di w e dòmi k pi dous 5 è di maten. 5 è di maten, bay sèl bagay, yon sèl jan pou moun reveye m a 5 è di maten. Lè nèg mwen bwa, nèg mwen k pou reveye m. Lè m ap dòmi a Steven, bwa fè tèk, tèk. Sou katriyèm tèk la, m fè, veye l antre. E sèl lè m ap dòmi a Steven, m asepte leve a 5 è di maten. Lè 5 è di maten, se la m fè pi bèl rèv mwen. Se lè sa m santi m ap viv. Bon, e lè sa m wè m milyonè. 5 è di maten, e le moman ke m milyonè mwen menm. Paske m toujou gen lajan a 5 è di maten, m ap reve tout rèv, tout rèv mwen reyalize a 5 è di maten. Wè e le moman pou kalanbè sot kote l soti l fè m pantan vin ban m yon tèt fè mal menn. Bonjou Landy. E vre baby Diamond, bagay serye m di w lan wi. Yon sèl bagay mwen di nou, zozo sa nou wè menm si l ap drive nan Boston e pa m li ye. M gen kontwòl li a remote control. M kontwole l a remote control, mwen di nou sa deja. Sa remote control m kontwole l. Se pa fòt mwen si ke Wè fenèt figi m ou menm non zen. E pa telefòn nan frekan, depi m pa gen perik, telefòn nan pa ouvè ban mwen. Wi, depi m pa gen perik, telefòn nan pa ouvè. Ooh bon yo bezwen zozo se pou yo al laplèn al dèyè bwa bourik al dèyè bwa bourik wouyy timoun sa fè lontan m pa pote m pa di blag avè nou. Sèl bagay mwen di nou. Sa k ap jwe la, Boston, ou pa ka gen bouzen pase Orlando. Tonnè boule. Olivia, se bouzen Orlando k ap anmède w? Boston e ti Sina, epi y ap mande ti 50 kòb, wi. Alo Rose, y ap mande ti 50 kòb. Y ap mande ti 50 kòb. Didi ap dòmi. Jodi a la m pa pral voye pèsonn al nan dekè. Didi ap dòmi. Sa k tonbe? Li va dòmi pou vèy yo. E moun nan te rele moun nan mwen an. Men ok, rele mwen pou di m sa k tonbe. Mande l tout enfòmasyon. Wi, timoun. Tout moun ap di m gwosi. Bon, mwen gwosi. M gen pou m vin bouboul. Lè sa, wè, m pral fè yon jan la, m pral vin gra. Epi m pral wè nou tout k ap di, oh, ala cute, ala cute, gad jan l bèl, gad jan l gwo fè l byen. M ap di nou kaka. M pral wè la, m pral vin kout, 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 kout. M ap bat la pou m vin gra. Kounye a, tout moun mwen te konn joure gra, ou pral joure m kounye a. Alo Nadou, m salye w sou track sa. Eyy! M pral vin gra timoun, m bezwen 30 liv la. M konn kote m pral pase pou m pran 30 liv sa. M bezwen 30 liv. Kiyès ki bezwen debarase l de 30 liv, voye l ban mwen silvouplè. M bezwen 30 liv. Olivia di, yo tèlman bouzen nan Orlando, yo zanmi w, y ap ba w konsèy pou pa kite mari w epi y ap konyen l pou ou. Paske yo pa bezwen nèg lan vre. Mwen menm konsa l ye. Depi yo wè m gon nèg, yo pase nan inbox Steven, y al ba l tripotay. Oh kite Midlène, sa w fè a Midlène? On ti jèn gason w ye, kòman w fè w nan Midlène? Pandan se tan yo sou Facebook lan la, y ap ban m love wi. Steven di, oh menm zanmi w yo ap kouri dèyè. M di zanmi m yo. Zanmi Facebook pa zanmi m baz. En en. Zanmi m se moun ou konnen ke m konn tande m konn al lakay li. W ap ban m 40, tonnè boule m t ap pran 4 sa. Tèlman m bezwen l la. E fò m al refè tete m la, m pa egare, fò m gwosi. Oh, Nadou chérie, tu étais là? Ou wè, si m t ap pale w mal, ou wè w t ap tou tande. M pa pale w mal non, m jis salye w. M pa ka ri. M pa t konn si Dadou te la. M pa t panse Dadou la. M panse Dadou ap dòmi. Yon chans m pa t ap pale w mal Dadou. Si m t ap pale w mal ou t ap tou tande. Wi. Sa bèl. Men l ap fè san. Kò m grate, m tèlman sezi kò m grate. Yo gentan di m fini. Ya, timoun. Jan m di nou an. M pa konn ki bouzen Steven al konyen, li pa bande pou bouzen an. Bouzen leve maten an 5 è di maten, li vin di m kaka kareman. Ke Steven pa bezwen m. Mwen se yon granmoun, gade yon kaka. M di m pa granmoun, m granmoun paske m di nou, paske m di nou laj mwen. Si m pa t di nou laj mwen, èske nou t ap konnen m gen 39 an? Nou t ap konnen m gen 39 an? Èske m t ap, m te ka fè menm jan a moun Facebook epi m di nou m gen 28 an? Tout moun Facebook gen 28 an, tout moun Facebook gen 32 an. Yo pa janm 32 an pa janm monte. 32 an pa janm monte, 32 an pa janm desann. On pa t anba live lan. Mwen menm ki di konsa m bezwen 30 liv pou m ka vin gra. Epi kounya m di mezanmi jan m konn ap joure moun gra. Kounya e moun sa yo ki pral di m, ki pral di m gra. M M di e moun sa yo k pral di m gra. M di m ap salye Nadou sou track lan. Men sa m te di an. Men wi, depi yo bezwen konyen Steven, Steven pa ba yo konyen yo, Steven pa vle konyen yo, yo vin nan inbox mwen, yo vin di m, oh, Steven gen fanm Boston, ki mele bounda m Steven gen fanm Boston. Depi m bezwen voye m rele Steven a 2 zè di maten, m di Steven fè m voye, li fè m voye, ki mele bounda m li gen fanm Boston. Sa sa itil mwen. Bon, Steven gen fanm Boston epi fanm nan pa ka afiche Steven. Why Steven gen fanm Boston epi li pa ka afiche l? M poko janm jwenn yon foto fanm sou telefòn Steven. Lè Steven Canada oubyen l bò kote m, mwen toujou reponn telefòn Steven, whatever moun ki rele an. M bezwen, lè, paske m pral wè doktè Patrick, m bezwen grès lan pou m met nan bounda m. Oh, m bezwen gra la, m bezwen gra la. Saïna, ou vann perik? Men wi sèm, Eliette. Anvan yo pale avè m cheri doudou, oh, oh m gen tout mesaj la, oh m son granmoun, kite bounda Steven trankil, si m pa twouve m twò jèn pou se, men Steven, si m pat bon pou Steven, Steven t ap gentan mache pòs li. Paske granmoun nan gen bon koko. Se paske granmoun nan gen bon koko. Steven pa moun Facebook, men al mande ex mwen la ki se moun Facebook, l ap di w se. Koko m gen bon koko. Se pou sa w ap wè Steven menm lè l ap konyen nou kankou ti jèn, koko nou koko nou se bave koko nou ap fè. Ou konprann? Paske m gen bon koko. Sa vle di ke si w wè Steven ka rete pandan tout tan sa yo, e paske koko an bon pou li. Si koko te bon, ou la nan Boston avè l. Li t ap ret nan boundo w. Lè Steven bezwen fè yon bon voye, menm lè Steven fin konyen nou, si l ap konyen nou, li fin konyen nou, lè l leve le maten, se mwen l rele pou l fè ma, m gen tout foto kote Steven ap mastibe l. M ta montre nou wi, men Facebook, m pa vle Facebook fèmen ti tèt paj lan. M gen tout screenshot kote Steven ap mastibe l, tout avantyè, tout chak jou. What the fuck? M pa t konnen m te gen nèg pou mwen a moun. M pa gen nèg pou mwen a moun. Ou gen dwa ap bay Steven on koupe. Ou konprann? Ou gen dwa ap bay on Steven on koupe, men Steven pa nèg ou. Why ou pa afiche l? Why ou pa afiche w? Afiche w. Epi m montre w e chen w pran nan Boston. M fè w wè w ap mache nan lari w ap trennen bounda w atè kankou chen. M ap montre nou. Wè m sot rele manman Steven la 5 è di maten m pale avè l. M di wè, moun sa k leve m nan la m ap trase yon egzanp. Men m pa nan kaka. Lè m pral fè yon aksyon mwen menm m rele manman Steven m di men sa m pral fè. M pa nan kaka okenn kalanbè. E m pa t konnen m te pran nèg pou mwen a moun mwen menm. Lè m te konn se. Qu'est-ce nan koko m la jis? Ok, mwen wè mesaj ou an cheri. Aprè live la m ap reponn ou. E sou menm telefòn sa w text mwen an, se sou li mwen live. M ap fè nou kite. Men m ba nou defi afiche nou. E pa sa pou nou fè. E pa sa pou nou fè. Se afiche nou. Se lage foto nou menm a Steven sou Facebook la pou m montre nou kiyès nou rele. Afiche nou. Se pa rele m ap voye ti mesaj, ap monte text me, ap di m kaka. Non, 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 non. Met grenn nan bounda w, al nan drama, di drama lage, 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 e foto sa pou ou. Al nan pop-up zen, di pop-up zen lage foto sa pou ou. Al nan, kòman lòt ba yo rele tripo, m pa konnen tripotay, tout lòt paj zen yo. Weekly News, di lage foto sa pou ou. Epi m montre w mwen menm. Wi. Alo? Alo? Sa l di w? Ki diferans lan? Ou pa di l? Aktivite yo. Kisa k aktivite yo? Ok, ok. Puis c'est tout? Olivèna, se kou de ka ekri, tande. Al fè lòt ti tèt paj ankò. Men youn nan bouzen ke Steven, si, k al konyen a Steven, Steven pa ban li. Men mwen di nou sa deja, sa e mwen ki gen kontwòl li. Pa gen moun ki gen kontwòl li. Ya, ya. Ok, ok. Sou tèt kòb la ankò? Sou tèt kòb la ankò? E pa kounya. E pa kounya, non? Apa de sa, sa ap tonbe ankò.